Mwen p ap dekouraje tout tan mwen konnen Bondye egziste. M ap toujou rekonesan anvè tout moun ki fè byen nan lavi m. Mwen konnen tout moun pa ka renmen m paske m pa pafè, men m ap mande Bondye pou l pwoteje m kont tout ènmi m yo. M ap fokis sou travay mwen. M ap chache konnen reyalite ke m ap viv. E lafwa m nan Bondye p ap trayi m. Mwen konnen Bondye la, se pou l pwoteje nou kont tout ènmi nou. Kontinye fè Bondye konfyans, e konsa li menm l ap pwoteje nou. Yon vrè konbatan pa pèdi lafwa. Yon vrè konbatan pa pèdi batay. Yon vrè konbatan pa abandone. Yon vrè konbatan, l ap toujou rete fèm anfas difikilte ke l ap viv yo. Bro, sa w ap viv la, se ou menm sèl k ap viv li. Pa gen pèsòn moun k ap ede w soti ladan l. Fokis. Travay pou w soti nan sa w ye a.